Ha! Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou. Non, nou pa rantre lakay ou ak yon lòt videyo, men n rantre lakay ou pou nou di w mèsi. Mèsi pou tout sipò sa a pandan yon sa k ta sipoze yon ti poz ki pran nou plis ke 1 an. Malgre sa, ou toujou rete fidèl ak Teknoloji an kreyòl, tcheke sou nou, DM nou, pou mande nou èske nou anfòm. Nou apresye sa anpil. Mèsi pou sipò a. E se sipò sa a tou ki fè n ap eseye pou n wè, pou n kapab retounen vin jwenn ou le plus vite que possible. Kounye a, kesyon m pou ou se, kisa ou menm ou enterese oubyen ki sijesyon ou genyen pou Teknoloji an kreyòl pou ane 2024 la? Lage l nan kòmantè la kounye a la. Di nou kisa w ap tann de nou menm, di nou ki videyo ou ta renmen nou fè, e ki premye videyo tou ou ta renmen nou lage pandan n ap tounen an. Ou konnen l deja, Teknoloji an kreyòl se chwa pa w, se chwa pa m, e se chwa pa nou tout. Bye. N ap tann ou.